Bonjou, bonjou tout moun, byenvini sou chanèl la. Kòm mwen te deja pwomèt nou l, m te di nou ke de tanzantan m ap vini avèk news yo pou nou. M ap vini ak enfòmasyon yo pou nou kòm m te pwomèt nou l. Alò, sa mwen vin di nou jodi an la, se prepare paspò nou, oke? Prepare nou, mete nou prè. Paske, kòm nou konnen pou pwogram Biden nan, anpil moun te tarde, yo pa t kwè, yo te di yo pa konn si se vrè, dikou, yo pran two ta, epi vin fè ke jiskaprezan gen anpil moun ki dèyè toujou. Men majorite moun ki te gentan pase devan yo, yo menm, moun sa yo, yo trankil la mentnan. Nou konprann? Yo trankil mentnan, enben, m vin di nou konsa ke prepare paspò nou, degaje nou, prepare paspò nou. Kòm mwen te pwomèt nou, de tanzantan m ap vini, m ap pote ti enfòmasyon yo ba nou, m ap di nou kòman sa ye. Dakò? M ap di nou kòman sa ye. Gen apeprè 11 è de tan depi ke sou Radyo Kanada, gen yon avoka ki travay nan dwa imigrasyon ki rele Mesye Stéphane Duval, ki te envite sou Radyo Kanada, ki te la pou l te vin klarifye antant sa a ki te fèt antre Biden e Mesye Trudeau. Se te sou Radyo Kanada. Anfèt, li te pale osi de fèmti Roxham nan, anfèt, kote ke yo te di moun yo, yo p ap ka pase pa fwontyè la pou yo rantre Kanada ankò. Enben, misye li menm sa ke li di, li di konsa ke se pa vrèman yon fèmti literal de pòs fwontalye an, anfèt. Efektivman, gen yon antant ki fèt antre gouvèneman kanadyen an e gouvèneman ameriken an. Antant lan, li di ke, kote ke moun p ap ka rantre de fason ilegal via fwontyè Roxham nan. Oke? Men mwayènan, li di ke li menm, se pa yon fèmti literal de pòs fwontalye a la vrèman, paske pa gen yon mi ki monte, pa vrèman gen yon baraj ki fèt vrèman. Sa vle di, gen anpil moun ki ka toujou pase, men mwayènan, yo pral egzamine yo, gen posibilite pou moun sa yo pou yo bak yo. Oke? Men lòt bagay li di ki te enteresan ankò, se vre ke antant lan, li pran efè a minui, kòm se te di, li antre an vigè a pati de minui, se te yon pwotokòl adisyonèl, paske te gen yon sistèm dantant ki te gentan fèt deja antre gouvèneman Kanada e gouvèneman ameriken an pou les pays sûrs. Men se yon modifikasyon ke yo vin fè, anfèt. Yo vin rajoute, yo vin, kòm te kab di sa, yo vin adisyone d'autres enfòmasyon sou pwotokòl lan, ki vin fè ke, anfèt, yo vin mete beaucoup plus d'accent, beaucoup plus de sécurité, anfèt. Paske se te yon ti pasaj ke moun yo te konn pase vit fè, lè yo pral an vakans, ou pase an vwati. Men mwayènan avèk antant sa ki vin fèt antre Biden e Mesye Trudeau, vin fè ke bagay la li enpe konplike. Men sa m te vle pataje avèk nou ki trè enpòtan, yo di ke lè moun nan rive yo pral fè kontwòl moun nan nan fwontyè lan, men si gen yon moun, anfèt yo di gen dè eksepsyon. Eksepsyon an se kisa li ye? Yo di timoun piti yo, oke, ki pa akonpanye yo, timoun sa yo, yo egzan. Sa vle di yo pa vrèman ka pran timoun sa yo pou yo voye yo tounen. Lòt eksepsyon ki genyen ankò, yo di konsa ke si tankou ou menm ou te gentan gen fanmi ou o Kanada, yo p ap voye w tounen, men a kondisyon ke fòk ou jistifye ke ou gen fanmi ou o Kanada. Men anfèt, lè yo di ou gen fanmi o Kanada, se pa kòmsi se madanm, se tonton, se frè. Non, men tout, depi moun nan se te kouzen w, li te kouzin ou, oubyen l te sè w, oubyen l te manman w, oubyen l te papa w, depi ou gen yon lyen parante ansanm avèk moun nan, ou ka jistifye ke ou gen yon moun k ap viv sou tèritwa la, dikou yo p ap retounen w bak. Ou konprann? Sa vle di la ankò, se enpe enteresan paske se la ke nou wè ke Kanada, li enpe plis imen nan, kòman di, nan mezi ke l ap pran yo, se kanmenm enpe rasiran paske kominote ayisyèn nan, li vrèman enòm o Kanada, se ki fè ke gouvènman Trudeau li menm, li pran bokou de swen nan desizyon li yo. Paske kote ke, bon, nou pa p rantre nan lòt detay bagay politik, brèf, an nou kite detay bagay politik lan, men sa nou di ke ou menm pou fè la, se prepare paspò w. Paske bagay lan, se pye kout pran devan li ye. Ou konprann? pou nou pa an reta, paske si n ap pral fè menm jan ak bagay e pwogram Biden nan, gen anpil moun ki pa t kwè bagay sa yo, men vin fè ke mentnan la, anpil moun ki te gentan pran devan yo, moun sa yo menm yo trankil, men nou gon pakèt lòt moun ki rete ki an atant. Byen antandi, nou gon videyo nou pral fè pou moun janvye yo, n ap vini avèk videyo sa pou ou. Ok, du coup, la mwen vini sou sit Département de la Sécurité Intérieure américaine, se sit ofisyèl gouvèneman ameriken an pou m ka vin pataje enfòmasyon sa avèk nou la, ok. Men yo di konsa ke les États-Unis et le Canada annoncent des efforts pour étendre les processus de migration légale et réduire la migration irrégulière. An fèt, se ti news ki genyen pa rapò a rankont ki te genyen ant Prezidan Biden e Mesye Trudeau o Kanada. Du coup, voilà, yo di w ke Etazini li menm li anonse gen yon efò ki pran pou yo etabli yon pwosesis de migrasyon legal entre le Canada et les États-Unis. Bon, se menm istwa pa rapò a bagay fwontyè lan. Enfòmasyon sa li te soti an dat de 24 mas lan. Yo di ke les États-Unis et le Canada yo anonse des efforts coordonnés pou yo ankouraje itilizasyon de pwosesis de migrasyon legal pou lite kont migrasyon iregilyè, ok. Etazini e Kanada yo elaji antant lan sou tyè peyi sur yo antre Kanada e Etazini, ok. Byen antandi, kòm nou konnen, se te yon antant ki te gentan la depi byen avan, men yo vin amenaje li, yo vin rajoute un peu, yo vin modifye un peu pwotokòl la. Ok. Moyennan, yo di pwotokòl adisyonèl lan, le protocole additionnel aujourd'hui étend ETPS aux arrivées entre les points d'entrée, garantissant une politique d'immigration cohérente sur l'ensemble de la frontière canado-américaine. Ok, se sa ke yo vin di nou la, à appliquer aux points d'entrée ainsi qu'entre. Les changements entreront en vigueur, kòm nou te di w yè nan videyo an, se te le 25 à minuit ke antant lan, li te antre an vigè, li te vini efektif, kote ke yo te di y ap pral mete beaucoup plus de précision sou rantre k ap genyen sou fwontyè kanado-amerikèn nan. Voilà, se desizyon sa ki pran entre Biden et Mesye Trudeau. Le Canada a également annoncé qu'il prendra des mesures importantes pour élargir les voies sûres et ordonnées. Ban m mete l an surbrillance pou nou ka wè l byen, paske se enpòtan pou nou okouran de sa. Yo di ke le Canada a également annoncé qu'il prendra des mesures importantes pour élargir les voies sûres et ordonnées permettant aux migrants de l'hémisphère occidental d'entrer légalement au Canada, fort de ses engagements antérieurs. Le Canada fournit, ok, le Canada fournit à 15 000 migrants supplémentaires d'Amérique latine et des Caraïbes un accès à des voies légales vers le Canada. Yo di konsa ke pa rapò a antant sa, Kanada li menm, li pran desizyon pou li otorize pou l founi 15 000 migran posibilite pou yo rantre. Men yo di w se plito Amerik Latin e lè Karayib. Nou wè li la, se Amerik Latin e Karayib. Sa vle di, nou menm nou konsène, nou menm Ayisyen nou konsène pa 15 000 migran sa a, men yo di ke se de fason regilyè. Se enfòmasyon konplemantè sa ke nou genyen, paske nou te gen yon pwen dentèwogasyon, nou te di èske se 15 000 pa mwa oubyen èske se 15 000 par ane, men li di ke se de fason regilyè, ok? Se konkli osi akò sa a antre Etazini e peyi ki pataje menm ide sa ya, menm ide sa yo pou yo pwomouvwa yon vwa legal de la mobilité. Les actions coordonnées aujourd'hui avec le gouvernement du Canada protégeront l'intégrité du processus d'asile, décourageront les passages dangereux entre les points d'entrée et encourageront les voies légales de migration. Se sa ke yo di. Sa vle di ke se vre ke yo mete beaucoup plus de rigueur, men mwayennan yo eseye wè dans quelle mesure yo kap aleje, kote ke yo kapab bay plis posibilite pou kapab genyen de moun ki imigre o Kanada de fason plis sur, de fason plis legal. Se pou sèt rezon ke mwen fè videyo sa jodi a, mwen vin di nou prepare paspò nou, prepare nou, paske se vrè ke Kanada li bay yon pakèt opòtinite, Kanada se yon terre d'ouverture, kote ke, o kote pwofesyonèl, ou kapab fonksyone nòmalman, si w nan domèn antreprenaryal, se vrèman yon terre d'ouverture, yon kote ki ba w posibilite pou w devlope de kapasite, pou w devlope de biznis, pou w travay, ok. Sa vle di se yon peyi vrèman ki ba w posibilite pou ale de l'avant, ok? Le ministère de la Sécurité intérieure et le ministère de la Justice ont publié une règle conjointe pour l'inspection publique afin de mobiliser le règlement par rapport au protocole additionnel sa ki te établi le 24 mars 2023 et ki, yo di cette règle finale commune peut être consultée, voilà, yo bay sit lan, epi ki te antre an vigè a minui, se te yè, le 24, le 25 mars 2023. Alò, sa ki plis enpòtan pou nou konnen, voilà, se paragraf sa a, kote ke yo di ou ke Kanada li menm, l ap oktwaye 15 000, l ap bay posibilite a 15 000 migran, ok, ki twouve yo nan Amerik Latin e dan la Karayib, pami yo nou konnen Ayiti en fait partie. Du coup, voilà, kòm mwen vle, mwen te di nou o tou debi videyo an, pye kout pran devan, prepare paspò nou, ok, moun ki te prè, prepare paspò nou, voilà, si w te gentan aplike osi pou yon viza vizitè Kanada, mwen gen yon lòt videyo m pral fè pou nou, pou mwen eksplike n kòman, paske m te di nou ke avèk yon viza vizitè Kanada, m ap envite nou osi, si nou pa t ko al gade videyo, se trè enpòtan, mwen fè anpil bèl videyo nan sans sa, pa rapò a viza vizitè Kanada, opòtinite ki genyen pa rapò a viza vizitè Kanada. Mwen, m twouve ke non sèlman Kanada te bay bokou dopòtinite deja pou yon moun kapab imigre de fason legal o Kanada, e dotan plis avèk pwogram 15 000 migran sa a, se ankò yon lòt opòtinite ki an sipleman, m te kapab di. E osi, Kanada se yon peyi ki respekte fanmi. Sa vle di, se pa kòmsi, ok, moun nan kite pitit li dèyè, yo pa pral mete atansyon a sa. Wi, se yon peyi vrèman ki gen respè pou fanmi. Lè m di respè pou fanmi lan, sa vle di si ou menm ou ap viv an fanmi, ou gen madanm, ou gen pitit ou, yo respekte sa anpil. Se pa kòmsi y ap pral pran w pou yo separe w avèk madanm ou, pou yo separe w avèk pitit ou. Se pa politik Kanada sa yo menm. Yo menm yo gen respè pou regwoupman de la famille. Alò, du coup, si nou pa t ko al gad videyo, m ap envite nou al gade yo, paske se vrèman enpòtan avèk yon viza vizitè Kanada, lè w rive sou tèritwa la, gen anpil opòtinite ke w ka jwenn. Se pa kòmsi ou jis gon viza vizitè nan men w, ou vin vizite, non. Si toutfwa ou vle rete, gen bokou lòt posibilite. Bon, m pa pral fè videyo a twò long, m prefere fè yon lòt videyo pou m ka eksplike nou epi pou m montre nou osi kòman lè nou fin jwenn viza vizitè lan, kòman lè nou rive sou tèritwa la, epi nou kapab jwenn yon travay byen fasil pou nou kapab vin gen yon rezidans pèmanan o Kanada. Se nan pwochen videyo a, pwochèn videyo m pral pale de sa ansanm avèk nou. N ap envite w si w potko abòne a chanèl la, ou ka toujou fè l mentnan. Si toutfwa ke se la premyè fwa ke ou dekouvri chanèl la, pa bliye abòne, pataje, klike sou ti klòch de notifikasyon an pou kapab toujou okouran de nouvèl videyo ke nou poste sou chanèl la. Epi, ba, si ou gen kèlke entèwogasyon, ou ka toujou fè li, epi nou menm n ap pran le swen pou nou ba ou yon repons pa rapò a entèwogasyon ou yo, si toutfwa nou menm nou arive a fè de rechèch ki souteni pa rapò a kesyon w lan, paske nou menm nou fè an tout, kòman di, nou fè an sòt ke tout enfòmasyon ke nou pote ba ou yo, se de enfòmasyon ki vrè, se de enfòmasyon ke nou pwize dan de sous ofisyèl, dan de sous legal. An fèt, sa vle di ke nou pa vin rakonte w de salad sou chanèl sa. Paske nou fè chèn nan, se jis pou nou kapab pote kole avèk kominote nou an, kominote ayisyèn nan, ki aktyèlman nan yon kontèks ki trè difisil e ki trè touche nou tout, an fèt. Se pa paske nou pa ta vle rete nan peyi nou, men se moun nou ye, nou sipoze viv, nou sipoze soufle, nou sipoze respire, ok? Vwala, aprè, lè nou fini, nou vin stab, nou vin, ba, si nou gen entansyon retounen lakay nou, kòm mwen menm tou, ok? N ap retounen paske peyi nou se peyi nou li ye, men antretan, nou sipoze viv, nou sipoze soufle, nou sipoze manje, nou sipoze pran swen fanmiy nou. Vwala. E dikou, se enfòmasyon sa ke m te pote pou nou, pa bliye, prepare nou, mete nou alatant, m ap retounen pou m vin pote tout lòt enfòmasyon an fonksyon de pwogram 15 000 migran ke Kanada li menm li ouvri aktyèlman. Ok? Swete ke n ap wè nan yon lòt videyo. M swete ke nou pote nou trè byen, sitou fè atansyon a nou, rete an bòn sante. Se enfòmasyon sa ke mwen te pote pou nou e n ap wè nan yon pwochen videyo pou m kapab vin pote lòt enfòmasyon pou nou. E n ap di ou a trè byento, prenez soin de vous surtout. Bye bye!